Et cela veut dire que, à partir de ce moment, li pa gen kenn diferans ant Don Kato e Izo. Li pa gen kenn diferans ant Latòti e Izo. Mwen, si yo ban m 20 000 dola, m ap di konbyen kote Izo. Ban m 20 000 dola ameriken sèlman. Men m ap di direktè PNH la rele mèt Magloire, si l depoze ban m 20 000 dola, m ap di w men kote Izo ye. À partir d'aujourd'hui, m pa konn si nou wè, ou pa wè non Izo nan lis la. Non Izo, lè bagay sa yo. Ki lis li ye la? Nan lis gouvènman dominiken nan mete ke pou Izo pa ka mete pye an Repiblik Dominikèn avèk lòt nèg yo, Frantz Paul, Bertho Dorcé, Youri Latortue, anpil lòt nèg. Wi, anpil nèg. Apati de la prezant deklarasyon, mwen konsidere ni Izo, nèg sa yo se menm, se sitwayen yo ye, menm jan kon nèg sa yo. Ou pa wè yo nan menm panye? Nan menm panye! Il n'y a pas eu de différence pour moi, mèt Magloire Smil, ni nèg yo te gen chèf gang. Apati de deklarasyon sa a, m konsidere nèg Izo sa yo se sitwayen yo te ye, menm jan kon mesye sa yo. Regardez. La w wè, sa se yon pwen sansib sa m ap di la. La w wè, Repiblik Dominikèn entèdi mesye sa yo pou yo pa rantre nan peyi yo. Nèg sa yo gen kay, yo gen lajan. Chak vandredi, y ap boule lajan sa la pa Sendomeng. Ò, yo soti isi, y al laba. Lè w wè Sendomeng, sa se gwo kou sa ye wi. Nèg yo rete ann Ayiti. Regardez. Lè w wè tout gwo konminezon, tout gwo bagay dwòg, lajan k ap rantre. La Repiblik Dominikèn di konsa, mesye, m p ap, men ki nèg, men ki nèg, men ki nèg rete nan peyi nou, sa k ap pase. Cela veut dire que, mesye, mesye, men, si nèg yo pran sanksyon pou nèg sa yo, se pou yo arete nèg sa yo tou. Ou pa ka pran sanksyon pou yo, m ap gade sa gouvènman isi a ap di. Ò, si ke peyi etranje, Repiblik Dominikèn di men nèg yo, men nèg yo, men nèg yo ki nan pwoblèm nan, m ap gade sa y ap di. Ou pa wè, m ap gade yon jwèt nèg yo ap fè. DG PNH la, m ap wè se yon jwèt y ap fè. M pa konn si ke, je ne m'abuse pas, lè w mete foto Izo sou rezo, ou di w la pou bay enfòmasyon Izo. Mwen, si yo ban m 20 000 dola, m ap di konbyen kote Izo. Ban m 20 000 dola ameriken sèlman. Men m ap di direktè PNH la rele mèt Magloire, si l depoze ban m 20 000 dola, m ap di w men kote Izo ye. M pa ka di w men ki kay ye, m ap di w men ki direksyon ye. Ò, e m ap tann direktè jeneral la. Pi voye 20 000 dola ban mwen kounya la, ay men kote Izo ye nan Vilaj de Dye, chache l. A, tande byen wi. W ap ban m 20 000 dola, m ap voye nimewo kont mwen wi pou ban m 20 000 dola pou rele mwen, m ba w enfòmasyon sa. O, ou pa bezwen voye enfòmasyon nan laprès pou di w bezwen Izo. Men kote Izo ye, e Vilaj de Dye, ay pran l. Sa vle di ke ou, e di, direktè jeneral la, ou dwe m 20 000 dola ameriken. M pa mande w anpil. E, w ap mete non sitwayen an, Izo se sitwayen. O, yo mete nan tout lis avèk tout lòt nèg yo, se pa sitwayen ye. Kounye a si w di w bezwen Izo, epi w pa konn ki kote Izo ye Pòtoprens, e Pòtoprens se Vilaj de Dye pou w pran Izo. Epi n ap fè makak, n ap fè sela. Se simagri PNH t ap fè? Mesye, se yon simagri. Se prèske menm yon ou ta di PNH bezwen twouve Jenè Babekyou. PNH ta bezwen di, ou ta di, li bezwen mèt Magloire Smith, ou konn mèt Magloire Smith kote l ye. Mwen, sa ki vin rive, gen nèg, lè m pale konsa, y a di konsa, mwen menm, y a di konsa, mwen menm, m apiye nèg Jenèf yo, m apiye gang, m apiye sesi sela. Cela veut dire que nèg gang yo, nèg sa ki gen zam yo, ce sont des nèg ki viktim. Ò, mwen menm, tout tan m ap di nèg mesye nèg yo sa. Mesye ki gen zam nan men yo, tout tan m ap di nou sa. Fon kowalisyon pou nou fout pran pouvwa, pou nou chavire peyi a, pou nou kapab delivre peyi a. Ok? Ou pa wè tout gwo chabrak yo? Tout depite, tout senatè, ou pa wè yo mete nou menm panye? Il n'y a pas eu de, pou mwen menm, à partir de la présente déclaration, prezidan di la, li pa gen kenn diferans ant Don Kato e Izo. Li pa gen kenn diferans ant Latortue e Izo. Paske se nan menm bagay la, se pou menm konpòtman, se pou menm sanksyon, se pou menm bagay la. Oh, je les mets au défi de prouver par A plus B, èske se pa pou menm sanksyon yo pran yo? Yo di ke nèg yo gen gang, yo gen zam, yo gen tout bagay sa yo. E mesye ki nan Vilaj de Dye, yo pa di yo gen gang, yo gen zam, yo gen tout bagay sa yo. Se menm bagay la. Il a pou mwen menm, pa pa gen kenn diferans ant mesye sa yo e mwen e moun sa yo. Ok? Pa menm yon diferans. Antank avoka e sitwayen ayisyen, e la ke reyaksyon ke m te fè nan pakè Pòtoprens lan, mwen pa fè pou plè moun, mwen fè pou le peyi, pou les prisonniers qui sont en prison. Regardez, si yon grèv k ap fèt, grèv la fèt an antye, men pa gen kote pou yon grefye rantre akote avèk yon jij pou y ap di ke y ap tann yon moun a ui klo, ap pran syèj. E moun sa yo ki nan prizon an, ki sa yo ye? Se bèt yo ye. E avoka ki gen prè de 3 zan ki pa ka plede dosye, ki gen dosye nan koreksyonèl, ki nan asiz kriminèl, ò, yo pa pase pou yo. Lè w wè moun nan, avoka ki fache, lòt moun ki fache pou ti sa, pou sa ke m fè a, Se paske yo te nan konbinezon avèk jij la. Se paske yo gen yon ti avoka mèsken. Se paske yo gen yon ti bagay tou piti nan men yo. Men, moun sa yo ki nan prizon, se pa moun yo ye. Pa gen ni habeas corpus, pa gen ni koreksyonèl, ni asiz kriminèl pou moun sa yo ki nan prizon an. E la wè dwayen an. Dwayen an konnen ke je suis du Nord, lui aussi il est du Nord. La dwayen an di mèt Magloire Smith sa ou fè pa dakò, kisa m te reponn dwayen an? M di dwayen an m pa ret, m pa mare nan kenn tab politik pèsòn. E je ne suis pas, mwen m pa nome pa leta, se li ki nome pa leta. Mwen m pa nome pa leta. M ap travay pou le pèp. Si dwayen an li menm li vle pran pozisyon, m pa gen anyen avèk dwayen an. Mwen sa ki vin rive, menm si m te okipe yon plas dwayen, komisè gouvènman, mwen menm lè m te kite djòb la, m ap toujou pran tòj mwen. Tòj la, sa se avoka li, moun pa ka retire m nan sans sa a. Ok? Ke dwayen gen pwoblèm pa l, li gen pwoblèm pa l. Ou resevwa menas, Mèt Aspil? M pa resevwa menas. Lè w wè dwayen an di ke li pa dakò avèk sa, sa vle di ou fin wè kote dwayen an kanpe. E sela ve di ke, a pati de se moman, mwen menm, la, ma vi pa m, sou kont dwayen tribinal sivil Pòtoprens lan. Paske efektivman, il est le doyen. Lè w wè li di ke mèt Magloire Aspil, m pa dakò sa, ou konn nan ki peyi n ap viv, mesye. Ou konn nan ki peyi n ap viv. E se pou sa ke m te di dwayen an mwen menm, se m kanpe bò kote pèp la. E pèp la toujou la. Men pou le pouvwa, gouvènman est éphémère. Li si li vle, li kanpe bò kote pèp la, li mèt kanpe bò kote pèp la. Bò kote gouvènman an. Mwen, m kanpe bò kote pèp yo pou nou ki nan prizon. Se nan sans sa a, dwayen an te di ke li pa dakò avèk mwen menm. Sa vle di, m te reponn li, mwen di ke mwen menm, m p ap travay avèk gouvènman, m ap travay pou pèp la. 1. Dezyèmman, gon bagay ki enpòtan ke m ap E se sa fè ke mèt la, ou mèt wè mèt Robinson Louis e Pierre Louis. Jiska prezan, mèt Robinson se sekretè bawo nan tout peyi a wi. Pandan l ap pije pèn nan penitansye nasyonal wi. Wi. Ò, aktyèlman, se yon avoka bawo Pòtoprens wi. Mesye nou pa mande m anyen. Ou pa konn sa fè mèt la pa ka lage la? Sa k fè l pa ka lage pa nou? Ki gwo gwo, ki avoka ou konnen nan bawo Pòtoprens lan? Mèt la ki pale pou misye. Ou pa konnen pi fò avoka nan bawo Pòtoprens lan, gwo avoka mèt la, yo se konsiltan yo ye nan seri de pouvwa. Si nèg sa pa pran depozisyon pou mèt la pou yo libere l, nèg yo ap pèdi chèk yo, y ap pèdi frè de konsiltasyon yo. E sa fè gen anpil nan yo la, yo pa pale nan bagay sa yo. Ò, se si sèten, si mèt la te nan lòt bawo, se siman li t ap lage. Men depi se nan bawo Pòtoprens, gen twòp nèg ki nan bawo Pòtoprens lan, ki nan konsiltan an nan gouvènman an. Si nèg yo al pran pozisyon pou mèt la, pou mèt la ta libere, ki sa ki vin rive? Nèg yo ap pèdi chèk la, sa vle di nèg yo pran enterè yo prive ke enterè mèt la. E se sa ke wè mèt la. E lè m te di w sa, m te di w misye w ap lage menm, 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 menm. Mwen wè l nan prizon. Mwen, yo fin avèk misye. Mèt la fini, yo fin avèk misye. Yo fin avèk li. Men yo fin avèk mèt, mèt la fini. Bon, menm si ta va lage, kisa li pral fè nan peyi sa, mesye? Yo imilye misye, yo kraze, e, sa nèg yo pa wè, sa ki mal, on pa ka, mesye, pa ka sekretè bawo. Fédération des barreaux d'Haïti, li nan bawo Pòtoprens, epi se yo ki te konfrè yo, y ap imilye konfrè ankò. E ki kote e bawo a ye nan Pòtoprens? Ki kote gouvènman ye nan Pòtoprens? E tout gwo nèg yo nan Pòtoprens. Sa vle di, al fè yon ti ankèt pou wè. Pi fò nèg mesye nan bawo Pòtoprens yo, yo konsiltan nan gwo bwat leta. E si yo te di otan pou.